Sòm 64. Bondye, tande m non lè m ap plenn. Pwoteje m kont lènmi m yo k ap fè m pè yo. Pwoteje m anba konplo mechan yo, anba gwo bann malveyan sa yo. Lang yo file tankou razwa. Pawòl ki soti nan bouch yo se pwazon. Yo rete kache y ap vize moun ki inosan an. Yo tire sou li san li pa t atann. Yo pa pè fè anyen. Yonn ap ankouraje lòt nan fè sa ki mal. Y ap rakonte jan yo mete pèlen pou lòt moun. Y ap plede di, Ki moun ki ka wè nou? Y ap fè move plan, y ap veye pou moun pa dekouvri yo. Sa ki nan kè yon moun ak nan lide li se mistè, men Bondye ap tire flèch li sou yo. Yo rete konsa yo blese, se lang yo k ap bat yo. Tout moun ki wè yo ap pase yo nan betiz. Lè sa a, tout moun pral pè, y a mache fè konnen sa Bondye fè, y a egzaminen tout sa li fè. Tout moun ki mache dwat yo ap kontan tou poutèt sa Senyè a fè, y a jwenn pwoteksyon anba zèl li. Tout moun ki viv jan Bondye vle l la va fè lwanj li. Amèn. Amèn.